Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre 28yèm dimanch nan tan òdinè. Lèkti jodi a pale de kòman pou nou di Bondye mèsi. Yon fason spesyal, antan ke katolik, nou di Bondye mèsi se atravè lamès la. Seremoni lamès la se yon gwo jès santral nan relijyon nou kòm katolik, paske lamès la se yon aksyon de gras pou nou di Bondye, se Jezikri li menm, gran prèt la, ki ap selebre pou nou. Nou ka di ke se yon aksyon sakre ki depase tout lòt yo. Pa gen anyen ki ka egale oubyen ranplase lamès la. Nou kapab di plis sou sa nan dokiman doktrin konstitisyon litiji a, kote li pale de sa. Lamès la tèlman rich ke nou pa ka pa mete l anba yon lòt tit. Nou rele l, nou gen plizyè lòt tit nou rele lamès la. Nou rele l soupe Granmèt la, nou rele l memoryal vivan lanmò ak rezireksyon Jezikri. Lè sa fè nou rele l tou, se leve e mistè Pak la. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, nou rele l dènyè sèn, nou rele l soupe Granmèt la. Ebyen, nou ka mete nou dakò sou yon mo, e mo sa a se Ekaristi. Ekaristi se yon vèb yo itilize nan Nouvo Testaman an ki vle di di mèsi. Li enplike pa sèlman rekonesans nou dwe genyen anvè lòt moun parèy nou, men tou li konsène relasyon nou ak Bondye. Se pou rezon sa a ki fè pè a di, Annou di Bondye Granmèt nou an mèsi, nou reponn li merite sa vre. Lè l ajoute fè louwanj, li alète nou sou verite sa a, se mèsi n ap ofri Bondye. Nou rekonèt relasyon nou ak Papa nou ki nan syèl la, e se Granmèt la ki Bondye nou an. Nan sans sa a, nou ka di, sonje di mèsi se yon bèl bagay. Konsa, bliye di mèsi trè lèd. Se sa k fè, lè se sèlman nou wè 10 moun lèp yo Jezi te geri, s on sèl ki te retounen, ki te vin fè lwanj pou di Bondye mèsi. Jezi te mande, kote lòt nèf yo? Ou te kapab prèske gen, ou tande yon desepsyon nan vwa Jezi. Ebyen, nou konnen se pa desevwa nou desevwa Jezi oubyen Papa nou. Sonje ke nou dwe vin di mèsi chak dimanch nan Lekaristi a. Se yon aksyon pou nou di Bondye mèsi pou tou sa l fè pou nou. Wi, frè m ak sè mwen yo, lamès la, nou konnen se di Bondye mèsi. Nou pa gen yon lòt bagay ki pi gran pase li. Se sa k fè, nou wè Naaman retounen al jwenn Elize pou l di l mèsi. Li te vle bay Elize kado, men Elize pa t aksepte kado sa yo. Se te Granmèt la Elize t ap sèvi, se te Granmèt la ki te geri Naaman. Aksyon de gras sa a, Naaman, moun peyi Siri a, te vle ofri bay Bondye, li te geri de lalèp pandan li te benyen sèt fwa nan dlo larivyè Jouden an. Li mande pou de moso tè nan peyi Izrayèl pou l te kapab bati yon lotèl sou li nan peyi Siri, kote li menm nan yon fason pou l te ka ofri yon sakrifis aksyon de gras pou Bondye. Eksperyans sa a se yon senbòl batèm nou an. Wi, nou te lave nan dlo pwòp jou batèm nou, e se konsa nou kapab pataje lavi Kris la. Batèm nan rele nou pou nou vin tankou moun k ap sèvi Bondye, moun k ap di Bondye mèsi, k ap fè louwanj pou Bondye tout tan. Naaman te jwenn benediksyon pou l te geri de lalèp, men se te deja tou yon senbòl de beny batèm nou ki Jezi vin ban nou, li lave tout peche nou yo nan dlo batèm nan, nou vin tounen pitit Bondye. An nou fè efò, frè m ak sè mwen yo, pou nou kite lavi n ap mennen nan Kris la, nou toujou fè l pou nou gen yon sans de rekonesans, pou nou kapab ap sèvi Bondye, pou nou vin fè plis efò, pou nou vin di l mèsi chak dimanch, sitou nan lamès la. Se pou Bondye beni nou.